Bonjour zanmi Facebook mwen yo. E mwen gon bagay ki rive m la an sou telefòn mwen. Ok? Mwen panse ke nou tout ap gade mwen, nou tout wè m la. Se pa yon bagay ke m abitye fè. So, mwen just fè li kòm pou le monde entier, zanmi mwen gen ki pa an Ayiti, sa ki Ozetazini, kèlkon whatever, ki ap gade videyo sa a ke m ap fè an dirèk la. M ap mande nou silteplè. Mwen gen yon videyo sou telefòn mwen, mwen fè pou mwen te voye pou mari m, paske nou pa viv menm kote, l ap viv Ozetazini. Ou konnen ki sa k pase akoz de telefòn smartphone sa yo l ap itilize yo, gen anpil erè k toujou ka rive ladan yo. Mwen gen videyo nu ke mwen fè, k ap pibliye, m ap di tout zanmi Facebook mwen yo, moun ki wè l, ki rekonèt mwen, please, pa kontinye pibliye li, delete li pou mwen. Ok? Mari m okouran de li menm paske li konnen sa k pase deja, paske se te pou li t ap voye videyo a. Antanke m fin fè videyo a pou m al voye l ale, mwen gen yon bagay sou telefòn mwen kòmsi tout sa m gen sou telefòn mwen, ni foto, tout bagay, tout delete. Please, kèlkelanswa moun ki jwenn li videyo a, m ap mande l silteplè, pa kontinye pibliye videyo sa a. Delete li pou mwen, tanpri. Zanmi m yo, fanmi m, moun ki wè l, moun ki pwòch mwen. Silvouplè. Paske se sa ka rive tout moun, erè an rive tout moun, sa se yon bagay ki toujou arive. M ap di nou tanpri, sa vrèman deranje mwen, je suis vraiment désolée. Se pa fòt mwen. Moun ki jwenn videyo sa a, delete li pou mwen silvouplè. Ok? M okouran ke mari m konnen, paske m se yon mère de famille, gen de bagay ke menm si ke yon fi ta pwit on ne peut plus, li gen travay li ki pou l okipe, li gen afè l pou l okipe, li gen pitit li, dayè respè mari l, mwen apèn marye, m ap di nou silteplè, si nou jwenn videyo sa a, Bonsoir, moun ki jwenn li an, pou li efase l pou mwen. Bonsoir tout zanmi Facebook, zanmi YouTube. Paske videyo sa a, madmwazèl sa wè k ap pale an, li pèdi videyo a, paske li te fè videyo a pou l te voye bay mari l plèzi. Li di tout moun ki ta jwenn videyo a pou yo siprime l pou li. Wè, nou menm, nou mèt sou, mwen menm m gen videyo a. M gen videyo a. Anpil moun pa vle e mete videyo a, nou mèt swiv mwen, m pral lage videyo a pou nou wè l. Paske manzè li menm ki fè sa a, paske l pa gen tèt. Konprann sa m di nou an? Li pa gen tèt. Lè w gen mari w, e ou ta dwe fè mari w konfyans vrèman pou voye tout bagay ba li, men videyo a pa dwe ale kote l dwe ale a paske manzè pa gen tèt. Mwen menm gen videyo a, mwen menm m ap moutre nou videyo a. Ou konprann? M ap moutre nou videyo a. Mwen menm gen videyo a menm. Mwen menm, mwen gen videyo a, m ap moutre nou. Paske manzè li menm, pou l pran tèt li, paske l pa t dwe fè yon bagay konsa. Paske ou gen mari w, ou pa ka pran plezi sa a pou w ap lage l sou rezo sosyo. Ou konprann sa m di nou an? Manzè li menm ki fè sa, paske li panse se yon plezi li pral bay mari l. Men, pou l ka kite sa l ap fè a, li oblije ke videyo a sove pou lemond ka wè l. Paske mwen menm m gen videyo a. Anpil moun pa vle moutre l, mwen menm m pral moutre nou. Ou konprann sa m di nou an? M pral moutre nou videyo a. Bèl fanm sa a, tèt chaje, bagay malè, se plezi l ye vre. Konprann? Se bèl plezi, bèl plezi. Nou konprann sa m di nou an? Se bèl plezi. Men nou mèt rete swiv mwen, tande videyo a, swiv videyo a, epi mwen pral moutre nou videyo a. M konnen mesye yo ta renmen bèl, wè bèl plezi sa, paske gen plezi, bèl fanm sa gen yon bèl plezi. Nou ta renmen wè l. Madmwazèl sa a wè li sou rezo sosyo, li sou tout e Facebook, li sou YouTube ap mande eskiz avèk piblik la e pou piblik la siprime videyo a pou li. Please, mezanmi, nou menm ki gen videyo a, e pa segi, pa kontinye pataje l, mwen menm m pral moutre nou. Konprann sa m di nou an? M pral moutre nou videyo a, ti mesye prepare je nou, ouvri je nou, m pral moutre nou videyo a. Nou konn sa deja, paske bagay yo se konsa yo ye pou li menm manzè pou l pran tèt li. Paske bagay yo se konsa yo ye. Mezanmi, nou menm ki gen videyo a, pa pataje l ankò, mwen menm mwen pral moutre nou l. Konprann? Nou konnen m pral moutre nou, m pap janm moutre nou videyo a vre tande. Se nan prank m pran nou, paske videyo a li te ka yon sè m, li te ka yon kouzin mwen. E mwen menm m ap ba nou yon istwa, m te gen yon kouzin mwen ki te gen mennaj li ki Brezil. Lè kouzin mwen an gen mennaj li Brezil, lè m gade sou Facebook, m wè yon foto manzè voye avèk kilòt. Lè m kouri rele manzè, m di, o, entèl sa m wè la a? Li di, wi, e, e, kouzen, sa k pase? M di, non, m wè foto w prèske tou teni, avèk kilòt sèlman, sa l ap fè sou Facebook? Li di, non, mwen se, mwen m konnen se voye m voye l bay misye, se pataje m pataje l, kouzen, eskize m. Ou wè, paske sa ka rive tout moun, li ka rive e mennaj ou, li ka rive tout moun. Ou menm ki gen videyo a, siprime l, mwen menm se nan yon prank mwen pran nou. M pa t ap janm e al moutre nou videyo a vre. Mwen m genyen videyo a vre, men m p ap moutre pèsòn li. Baw al pa ale abòne avèk chanèl la.